Leta, li kapab kòmanse aplike lalwa kèlkeswa kote l kòmanse, li kapab kòmanse aplike lalwa nenpòt kote l vle. Ou menm, nan deba sa a, kote w kanpe? Bon, mwen menm kote m kanpe, premye bagay mwen konnen, nul n'est censé ignorer la loi. Sa vle di ke lalwa p ap vin jwenn ou, se ou pral chache konn lalwa. Etan done ke gon dokiman, se vre gen anpil mezentèpretasyon, se vre gen anpil entèpretasyon a sijè kòmsi ki parèt sibjektif. Mwen menm, nan kad pa rapò a deriv m te wè ki genyen, paske leksè an tou nwi, mwen kanpe ke Leta dwe jwe wòl prevantif li. Leta dwe jwe wòl prevantif li. Se vre, gen anpil deba k ap fèt pa rapò a kesyon ensekirite. Èske Leta pa dwe preokipe l tou de zam k ap rantre nan peyi a? Sa vle di se yon deba ki ouvè. Sa vle di dè de kote, mwen kanpe pou Leta, atravè ladwann, atravè enstitisyon yo, jwe wòl yo. Sa vle di se pa sèlman lage nan sex toy la ke ki fin gaye, ki fin anvayi peyi a, se kenenpòt jan w vle. Lè w wè Leta entèdi yon bagay, menm Leta sa ki entèdi l la ki se ladwann, w ap twouve yon enspektè, w ap twouve yon moun ki kite l pase pou al fè sentiwon pi devan pou l al touche kòb li nan men moun li kite l pase a. Sa vle di, lè kounye a yo entèdi l epi l ap rantre kanmenm, li kontinye rantre, li rantre nan kontrebann, li rantre nan fwod, sa vle di ke w ap twouve ke, ap twouve ke gon moun k ap fè kòb la. E èske yo kontwole fwontyè yo tou? Paske si w sot avè l Sendomeng, w achte l Sendomeng, si l nan valiz ou, kenenpòt dwanye dominiken ki wè l, l ap kite l pase, li p ap okipe w avè l. Ok? Sa vle di ke, e pa bliye yo vini sou plizyè fòm. Sa vle di gen fòm ki parèt vizib, gen fòm ki parèt ou ka panse se yon pafen, yon bwat pafen. Fò w fen pou konnen. Ou ka panse se yon bwat pafen. Epi, paske yo gen yon seri de bagay yo fè, yo fè l sou fòm bwat pafen, yo fè l sou fòm tablèt, bagay elektwonik, ou ka panse se yon ti radyo, epi se lè w ouvri l, ou wè sa k anndan l. An Frans la, kounye a la, genyen yon gwo, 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 gwo e pwosè k ap fèt la oswa ki Lafrans, e gen yon konpayi ki rele Shine, Oh, Patrick, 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 ou menm ki tout enfòme sa a? Ou gentan, ou gentan konnen dosye, dosye Shine lan e avèk poupe a? Oh, oh! A kiyès w ap pale la? Kiyès ou envite la? Ebyen, ou pèdi nwit menm jan avè m, menn. Kiyès ou envite la? Se Patrick Alexis w ap pale avè l la? Patrick Alexis, men nan ki emisyon w ye la tou? Bon, m nan gran dosye, m nan randevou, sa vle di ke. Sa vle di, sa vle di de moun ki swiv tout aktyalite. Èske w konnen. Bon, ann avanse. Yonn nan bagay ki. Gon bagay misye ta pral pale la, paske gon gwo pwosè la, menm palman an bezwen fèmen yon store chenn fenk ouvri e anwo a paske gen yon poupe ki se pou sèks y ap vann ladan l. Yeah. De poupe ki fèt kòmsi sou baz tankou pou timoun, tankou timoun, e ke yo fè poupe sa yo, e pou moun ka sèvi avè yo, pou jenn gason, pou gason ka sèvi avè yo. Lefèt ke l parèt pou timoun, e ou konnen kesyon depi timoun nan poko gen 18 an, gen de aktivite l pa ka fè. Sa vle di ke sa, li vin montre ke se kòmsi se yon sòt de plan oswa estrateji y ap fè pou moun ka anvayi timoun, pou jenn gason ka anvayi timoun pi vit, paske lè w pa jwenn poupe, ou pral pran yon timoun. Donk, kòm se sa li atribye, gon gwo pwosè k ap fèt konsa. Men mwen menm, e sa mwen vle konprann, e sa mwen vle di, Patrick, m byen kontan w ouvri fenèt sa, se pou montre tout moun, e yon leta ki responsab, yon leta ki moral, li pa ta sipoze gen limit jan nou vle fè l parèt an Ayiti a. Ban m plase yon mo paske m panse ke. Non, non, ou pral antre talè, ba Patrick konkli, epi ou pral bay. Bon, ou pa ka di m lè pou m antre talè a, m pral antre, ou pran pawòl la nan bouch mwen, ou antre, kounye a m bezwen antre. Fò m antre. M pa nan gran dosye m ye, m pa konprann. Patrick, gon pawòl ki enpòtan pou mwen la. M pa janm wè, kòmsi, m pa wè fòs sa, m pa wè tout efò sa lè genyen pwoblèm anndan peyi an, sitou lè gen katastwòf, lè gen yon bagay kèlkonk k ap pase, kòmsi pou nèg yo vin chita la,